Fè yon ti pale rapidman avèk le grand, yon nèg ki ap milite anpil nan milye mizikal la tou. Se yon manadjè, se yon pwomotè, se yon nèg ki kreye evènman, se yon nèg ki ap fè aktivite kiltirèl, se yon nèg k ap travay pou pwomouvwa kilti ayisyèn nan tout kote. E li, non sèlman li fè l pa bò isit, li transpòte de festival pou kominote ayisyèn nan nan lòt peyi. Donk, se yon nèg ki merite yon gwo kout chapo, k ap manage plizyè atis. E jounen jodi a la, l ap manage yon gwoup avèk 2 atis, Bedjine Kadilak avèk Gabèl. Donk, bon, Gabèl la, misye a fè pa li, m pa menm bay Gabèl. Donk, se yon gwo bagay li ye. Men, premye kesyon ke m gen pou Patrick Fabre, a ki santiman ke ou menm, Madan Gougous, w ap patisipe nan Haitian Konpa Festival ane sa a? E m ap salye w, e m ap salye tout zanmi radyo Jenerasyon 2000, e w ap montre m radyo a? Non, m raple w kanmenm, ou ka bliye. Radyo m fè Senmaten, m fè tout kote avè l. Djo, a w ap montre m radyo a. Donk, e nou salye tout moun. E se yon plezi, donk, pou nou fè ti pale sa ansanm avèk yo. E Konpa Festival, e nou abitye patisipe an plizyè repriz deja. Wi, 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 Patrick Fabre. Wi, wi, Patrick Fabre. Lè m ap travay, se tout bon m travay. Wi. Nou wè la, e Jenerasyon 2000, la se yon zanmi. Se pa yon frè, se yon zanmi. Lè w di Patrick Fabre, se yon manadjè, se yon òganizatè de festivite pandan lè 4 sezon. Pandan lè 4 sezon. Tou senpleman. Se 4 sezon. Pi kòman se pandan 4 sezon, se 4 sezon. Wi, e donk, se toujou yon plezi, e ane sa m kontan. E m wè moun yo reponn avèk apèl e festival la. E donk, ou konnen festival e konpa li enpòtan anpil pou kilti ayisyèn nan e pou mizik ayisyèn nan. E donk, e toutotan ke festival la ka monte e yon lòt nivo, donk, e n ap toujou kontan pou siksè festival la. Bon bagay, demen se tout moun ap pral lakay ou demen. E nan Madan Gougous, final k ap fèt, final mizik e foutbòl, Ayisyen pa negosye bagay sa. Foutbòl a mizik, Ayisyen pa negosye bagay sa. Kòman preparasyon ye pou demen? Èske tout bagay deja oke pou demen? Bon, e demen si Dye se FIU, tèt dwat. Tèt dwat, nou di moun yo tout moun tèt dwat, e FIU se final la. E donk, kote ke nou gen anpil djaz k ap pèfòme. E donk, se ap yon bèl anbyans. Se ap yon bèl anbyans, e apre 23 zan, e donk, m panse ke staff la, li vrèman konn sa pou l fè, tout preparasyon la a pwen. E nou prè pou nou resevwa tout moun demen si Dye ve. Antanke manadjè, lè w ap jere 2 gwoup oubyen w gen yon band k ap jwe, e ke pandan w sou stage la, w ap pran presyon nan men stage management la k ap di w, a monchè fò atis la fin jwe, paske ou t ap pran ti presyon anlè a, lè Kadilak ak Bedjine ap jwe a, paske fò yo fin jwe. Kòman ou jere sa? Paske mwen, teknik la m wè l tou, paske pandan w ap di kibòdis la, ou konn sa k pase, fò ta fè yon jan pou fini wi. Men menm tan tou, sa atis la ap fè a enterese w tou. E ke w konnen w pa ka koupe l nenpòt ki jan. Kòman ou jere moman sa yo? Non men ou pa ka, atis lan bò do, ou pa wè l. Bò do, ya. Donk, e kibòdis lan, li menm l ap voye siyal lan e bay atis lan. Sa se yon lòt bagay. Donk, kounye a, sa k vin pase kounye a la, sa k vin pase kounye a la, e nou te nan mitan lè nou toujou. Èske w wè kote nou potko fini? Nou te nan mitan lè nou toujou. E donk, e djòb pa m se pou m kowòdone ansanm avèk stage manager a, pou li menm pou li pa bay djaz la presyon, pandan se tan ke lè djaz la potko rive. Ou konprann, se tou, nou t ap jere, epi nou, li pa presyon, nou abitye avèk li. M pa pral mande w èske w satisfè, paske kanmenm Bedjine jwe, Kadilak jwe, e Gabèl jwe, Gabèl fè yon bagay tèt chaje la nan festival la. Bon, Gabèl se yon djaz ki finalman abitye a bagay sa yo. Gabèl byen delivre, e atis yo byen pase nan festival la. Donk, m si ke w satisfè kanmenm, a ki nivo satisfaksyon w pou festival la jodi a? Bon, definitivman, m satisfè a 100 pousan. E m satisfè a 100 pousan, m kontan reyisit festival la. E mwen kontan e pase Gabèl la. E m panse ke pase Bedjine ak Kadilak la te sipè, eksepte e ensidan stage lan, ansanm avèk stage manager. E donk, se te sa. Mèsi Patrick Fabre, monchè, bòn chans. Epi avèk Madan Gougous se pou demen. Madan Gougous nan FIU e pou 23èm edisyon, gwo evènman sa. Donk tout moun se yon sèl direksyon yo konnen deja, FIU pou festival Madan Gougous, final, mizik, foutbòl. N ap pral kontinye pran plezi, n ap pral kontinye fete fèt drapo. E fò n raple ke se tout aktivite sa fèt nan kontèks espesyal, kontèks de fèt drapo. Donk.